Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se la bèl nou an ki tounen bak ankò ak yon lòt bèl videyo. Videyo jodi an se kèk kesyon yo te poze mwen kèk tan sou Instagram epi mwen chwazi reponn kesyon yo jodi an. Si nou wè mwen konsa, mwen poko leve, mwen jis panse a nou epi mwen di banm fè ti videyo a pandan m sou kabann mwen pou nou, pou mwen reponn kesyon moun yo te poze m sou Instagram depi kèk tan. Videyo sa la kèk tan men ti gason m nan pat janm vle edite l pou mwen. Kounye a li edite l epi mwen chwazi lage l ok. Mwen ap reponn kesyon yo. Avan m kòmanse videyo a, m ap di mèsi a tout moun ki deja abòne avèk chanèl la. Mwen di mèsi a ou menm ki pray like, mwen di mèsi a ou menm ki konn like, mwen di mèsi a ou menm ki konn share, epi mwen di mèsi a ou menm ki pral share, ou menm ki deja abòne, mwen deja di ou mèsi, e ou menm tou ki poko abòne, mwen mande ou kisa w ap tann ki fè w poko abòne avèk chanèl La Belle Junie. Ok, m ap kite nou la, m ap tounen. Ok mes amours, mwen retounen. Avan mwen kòmanse videyo a, m ap fè nou konnen rezon ki fè nou wè m pa poste souvan, se paske m al travay, lè m vini m al lekòl, nou konnen e fò chèche lavi a nan tout sans. Baby parèt nan videyo a paske li t ap dòmi. Fò chèche lavi a nan tout sans, pafwa fò chèche l nan tout fason. M al travay epi lè m vini m ka fè yon inèdtan dòmi. Epi apre sa, fò m prepare m pou m al lekòl. Se sa k fè nou wè m pa poste souvan. Men nou pa bezwen pè, mwen p ap lage nou. Li mèt yon fwa pa semèn, m ap eseye poste kèk ti bagay pou nou. Ok, mwen prè pou m reponn kesyon yo. Se te yon seri de zanmi ki ap ekri m sou Instagram. Kounye a m di ok, si nou vle m reponn nou, vin abòne m. M ap reponn nou sou chanèl mwen an. Epi mwen chwazi fè videyo sa pou m ka reponn moun yo, ok. Premye kesyon, gen yon moun ki ekri m, ki di m, oh, waw, ou bèl tifi, mwen ta renmen konnen kòman ou rele. Mèsi lefètke ou chwazi m kòm yon bèl tifi, mwen rele non ou wè sou chanèl YouTube mwen, se nonm sa. Mwen pa bezwen ba w sinyati an paske ou deja di m bèl tifi a, a vle di m rele Bèl Junie, la belle Junie. Kòm ou deja di mwen bèl tifi, mwen di w non k rele sou chanèl mwen an se non pa m e mwen rele la belle Junie. Mèsi lefètke ou wè m bèl. Mwen chwazi bèl la kòm yon sinyati paske ou deja di sa deja ou menm. Dezyèm kesyon, mwen ta renmen konnen konbyen timoun ou gen. Ah, ou pa ta kwè. Mwen genyen 3 pitit. Mwen genyen 3 bèl pitit, yon gason, 2 fi. Si w k ap gade sou chanèl mwen an, w ap toujou wè y ap prank mwen, yo toujou fè videyo ansanm avèk mwen, 2 pi gran yo. Sa se pi piti an, sa se dènye pitit mwen, yon tifi. Mwen genyen 3 pitit. Ok guys. Twazyèm kesyon, mwen ta renmen konnen kisa ou pi renmen. Sa mwen pi renmen, mwen renmen mwen menm dabò, mwen renmen mwen menm. Premye bagay ki espesyal pou mwen se mwen menm, mwen renmen tèt mwen, mwen renmen Junie, mwen renmen moun nou wè a, mwen renmen moun mwen ye a, mwen renmen tout mwen menm. Ok, mwen renmen m. Ok, sa se sa mwen pi renmen. Tout rès bagay mwen renmen, yo vini aprè. E lòt kesyon, ki se katriyèm kesyon, mwen ta renmen konnen kisa ou renmen nan yon relasyon. Sa mwen renmen nan yon relasyon, premyèman se respè, dezyèmman se atansyon, e rès bagay mwen renmen andedan yon relasyon ankò, mwen renmen lanmou, mwen renmen love, mwen renmen karès. Sa yo se sa mwen renmen nan yon relasyon. Respè, atansyon, lanmou, karès, love. Se sa yo mwen renmen nan yon relasyon. Èske ou renmen lajan? Oh! Ou ta wè m, yon moun tankou m pa ta renmen lajan? Of course m renmen lajan. M renmen lajan anpil. M renmen lajan. Wi, m renmen lajan. Ki mizik prefere w? Mizik prefere m se love, konpa avèk zouk. Mizik prefere m se konpa, love, yeah, konpa love avèk zouk. Sa yo se mizik prefere mwen. pozisyon ou renmen lè w ap fè sèks? Oh. Ah, nou anmèdan. Ki kesyon n ap poze m konsa? Ki pozisyon m renmen lè m ap fè sèks? Mwen renmen se mwen menm ki pou anlè mari m. Mwen renmen se mwen menm ki pou anlè mari m. Sa se pozisyon mwen renmen lè m nan sèks. Kòm nou te poze m kesyon, nou panse m pa t ap reponn, wi mwen renmen pozisyon lè m anlè mari pa m. Oh yeah. M renmen lòt ankò men sa se espesyal. E èske ou stupid lè w ap fè sèks? Oh, m pa ka konnen. Sa se mari m ki pou di nou si m stupid. M pa konnen si m sa, si m pa stupid. Sof mwen konnen mwen pa ka vòlè lanmou, ni m pa ka vòlè sèks, paske depi gen moun la y ap kenbe m. Se, bon. M pa konnen. Sa e kesyon mari m sèl ki ka reponn yo, m pa konnen. E èske ou renmen, oh, ki kesyon sa ye? Ou renmen tout moun? M pa renmen nenpòt moun. M pa renmen nenpòt moun. M pa renmen moun ki oran, m pa renmen moun ki lèd. Lè m di nou m pa renmen yo a, se pa rayi kòmsi pou yo mouri, kòmsi m pa vle wè yo non, men yo pa nan san m. Yo pa rive sou mwen. Yo pa rive sou mwen. Ki kesyon sa yo ye? Ki manje ou renmen? Oh, m renmen pwason, m renmen fig, m renmen yon pakèt lòt manje ankò, men espesyal manje m se fruits de mer. Mwen renmen tout bagay ki soti nan lanmè, prèske. Mwen renmen pa tout bagay. Gen kèk bagay ki soti nan lanmè, tankou gen yon bèt ki rele chat wouj, bagay sa yo m pa vrèman renmen l. Jis mwen konnen m renmen kribich, pwason, krab. Ok, sa se bagay mwen renmen ki soti nan lanmè, m pa twò renmen vyann. E èske ou pa konn inyore yon apèl? Of course m konn inyore yon apèl. Pafwa gen moun ki konn ap rele m epi m jis pa vle pran apèl la, m di ah. Yes! E ou menm èske, m ap poze kesyon sa fanatik mwen, si gen yon moun ki konn fè sa, ou ka reponn mwen nan yon kòmantè. Èske, e silans! Baby vle pran videyo a pou li wi. W ap salye moun yo. Vin di hi YouTube. Vini. Hi YouTube. Non, di non. Hello YouTube. Si w pa di m ap etire w nan videyo. Hello YouTube. Yeah, di sa. Hello YouTube. Yes, li di nou bonswa wi, baby salye nou, ok? Baby salye nou. M pa sonje non. M pa sonje ki kesyon li te ye, baby fè m bliye l. Ah, baby fè m bliye kesyon sa. Baby fè m bliye l, ban m regade l ankò. Oh yeah, baby fè m bliye l. Yeah guys, mwen ap reponn kesyon an, baby te fè m inyore kesyon sa. Èske pafwa ou pa konn inyore yon moun ki rele w nan telefòn? Of course mwen inyore yon moun ki rele m nan telefòn. Mwen konn fè sa. Si m pa vle pale a moun nan, li rele m, m fè, m depoze telefòn nan la. Kounye a m poze kesyon sa ou menm. Èske ou menm k ap gade videyo a ou pa konn fè sa? Èske pafwa ou konn rete yon moun rele w nan telefòn epi ou pa vle pale avèk moun nan, ou okipe l epi ou depoze telefòn nan la? Si w konn fè sa, kòmante anba videyo a di wi m konn fè sa. Yes, èske ou pa konn fè l? Wi, ou konn fè l. Si w pa konn fè l, di non ou pa konn fè l. Ok guys, mwen menm m konn fè sa. Si m pa vle pale ak moun nan, m ap okipe l, m ap di ah, ah. Pafwa m pa menm di m a rele l aprè, m di ah, m fè l wi. M konn fè sa souvan. Amwey, ala koze papa. E mwen kwè se tout kesyon sa yo mwen chwazi reponn. Si gen moun ki vle konnen toujou, ka ekri m sou IG ki se La Belle Junie, oubyen sou Facebook ki se Lengina Cyril Cyril. Epi poze m kesyon, m ap vin reponn tout sa nou vle konnen. E mwen p ap lage nou. Toujou pataje chanèl la pou mwen silteplè. Abòne, voye zanmi nou, fanmi nou vin abòne avèk chanèl la. Epi m ap toujou fè efò pou m kite yon ti bagay pou nou. Mwen di mèsi a tout moun ki pral gade ti videyo kout sa. Mwen di mèsi a ou menm ki pral like. Mwen di mèsi a ou menm ki pral share. Mwen di mèsi a ou menm ki pral abòne. Mwen di mèsi a tout, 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 tout moun. M ap kite nou la pou yon lòt bèl videyo. Bye!